Good morning, good afternoon. Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè nou ap gade videyo sa. Jodi a mwen pote yon leson ki titre Ordinal Numbers ki vrèman enpòtan pou nou konnen kòman pou nou itilize l nan yon fraz. Nou prale swiv li ansanm avè m. Let's get started. Repeat after me. Ordinal numbers. Ordinal numbers. You use ordinal numbers to talk about position and race. You use ordinal numbers to talk about position and race. Nou pral repete ordinal numbers yo ansanm avè m. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th. Ankò yon fwa. First, ki vle di premye. Second, ki vle di dezyèm. Third, ki vle di twazyèm. Fourth, ki vle di katriyèm. Fifth, ki vle di senkyèm. Sixth, ki vle di sizyèm. Seventh, ki vle di setyèm. Eighth, ki vle di uityèm. Ninth, ki vle di nevyèm. 10th, ki vle di dizyèm. Ok? Nou genyen kèlke egzanp ki pral montre nou kòman pou nou itilize l nan yon fraz. We have some examples. We're gonna show you how to use it in a phrase. Let's get started. For example, he finished sixth in the race. He finished sixth in the race. Li fini an sizyèm nan kous lan. Dezyèm egzanp, the second example, today is December 3rd. Today is December 3rd. Jodi a se 3 desanm. Se klè. Twazyèm egzanp lan, nou wè m ap tou itilize yo la. The third example, I am the fourth person in line. I am the fourth person in line. Mwen se katriyèm moun ki nan liy nan. Ok? Katriyèm egzanp lan, the fourth example is the second reason is the best one. The second reason is the best one. Ok? Dezyèm rezon an, se li ki pi bon. Nou pral fè yon dènye revize ansanm avè mwen ankò yon fwa. Pay attention and be careful. Let's get started. Ordinal numbers. Ordinal numbers. You use ordinal numbers to talk about position and race. Nou va repete ordinal numbers yo with me. First, premye. Second, dezyèm. Third, twazyèm. Fourth, katriyèm. Fifth, senkyèm. Sixth, sizyèm. Seventh, setyèm. Eighth, uityèm. Ninth, nevyèm. 10th, dizyèm. Mèsi pou atansyon nou. Se yon trè bòn leson k ap itil nou, k ap montre nou tou kòman pou nou itilize yo, kòman pou nou di premye, dezyèm, twazyèm nan yon fraz. Mwen di nou mèsi anpil pou atansyon nou. Pa bliye abòne e pataje. Thank you for watching.